Bedjine parèt nan 3 pòz foto, li gaye wonn nan. Bedjine parèt nan 3 pòz foto, li gaye wonn nan. Pa bliye nou se Sak Talk Show. Moun ki fèk jwenn nou, abòne sou chanèl sa, klike sou ti bèl notifikasyon an. A chak moman ke nou voye yon nouvo live, pou w ka resevwa l. Pandan n ap salye tout fanatik Sak Talk Show yo, e n ap salye tout Kadi Squad, Team Gèp, e n ap salye ou menm ki se melomàn mizik e tout blogè k ap fè yon travay espesyal anndan kominote ayisyen an, ki pa lage tèt yo menm jan avèk medya Kowona. Èske w prè pou n al fè padkas sa? Anpil zanmi ap poze nou kesyon de 3 poz foto sa ke Bedjine li parèt ansanm avè l. Èske se yon mizik videyo pandan yon mizik videyo ki ta pral choute ke l fè foto a, oubyen se deside konsa li lage 3 foto? Tande byen, Bedjine pa janm nan sa k rele fè zen an, paske li pa kwè ke pou l bil yon karyè anndan endistri sa k rele etchèmay lan, oubyen pou l bil yon karyè nan sa k rele mizik lan, se atravè de buzz pou l fè l. Li pa janm fè l konsa. Men l gen, li menm li gen taktik pa l, kòman, ebyen, li wè li ka parèt. Li ka parèt nenpòt lè, nenpòt jan w pa t panse ki lè ke l ap parèt lan, ebyen, se yon bon maten w ka leve, ebyen, ou wè tèl bagay ke Bedjine lage. Li pa janm nan pale anpil, ni reponn moun anba post, moun k ap fè vye post tèt anba, men li toujou parèt yon fason, yon fason pwofesyonèl, yon fason pou rive tout moun, pou rive nan je tout moun. Se konsa ke l parèt ansanm avèk foto sa yo ke l parèt la. Se yon seri de poz foto, ebyen, k ap rive nan je tout moun. Anpil kesyon k ap poze, èske se yon mizik videyo? Ki mizik ke l ye? Èske se Like You Do? E lè n ap gade poz videyo a oubyen de style lan, li pa, ou pa ka di konsa ke se Like You Do. Nou plis wè nou menm anndan foto sa ke Bedjine lage yo, nou plis wè li o nivo de hip hop e li o nivo tou de sa k rele afro an. Èske Bedjine anndan pwojè ke l pral parèt ansanm avè l lan, èske se yon videyo k choute otou de pwojè a? E menm kote an tou gen anpil kesyon k ap poze, èske se pa mizik sa k rele Keep It Hard lan, ebyen ke Bedjine ta choute videyo pou li? Nan style ke l parèt lan, ebyen li te kapab parèt nan style o nivo de mizik sa ki rele Keep It Hard lan. Se sa k fè nou menm, jiska mentnan la, nou pa ka di w èske se anndan albòm Misyon Akonpli an ke Bedjine antre pou l al choute videyo sa ki se Keep It Hard lan ke anpil fanatik yo t ap mande, oubyen èske se anndan pwojè ke l pral sòti an, ebyen li parèt ansanm avèk nouvo videyo sa, ebyen ke w arive jwenn photoshoot sa yo o nivo de style lan. O nivo de style lan, men senpleman nou kapab di w, èske se yon style konpa ke l ye? Nou pa janm di w wi se yon style konpa ke l ye. Men pa bliye, anndan mizik Foli Renmen an, Bedjine te itilize plizyè style anndan mizik Foli Renmen an, e ou te vin jwenn apiprè otou de style sa yo, jan Bedjine li parèt la. Men Bedjine vann tèt li yon lòt fason. Yon lòt fason li vann tèt li o nivo de photoshoot sa yo, san l pa bezwen ni fè zen, ni pale anpil, pandan anndan kominote an la, gen anpil zen. Lè w pase bò kote Dadou, Anie Alerte e lòt ankò, ebyen chaje zen, ebyen sou entènèt lan, li parèt ansanm avèk yon photoshoot ki ka ni di, m ap mete yon ti refwadisman ladan l. M ap mete yon ti refwadisman ladan l. Ebyen la, ebyen ou jwenn Bedjine ki parèt ansanm avèk photoshoot sa. Yon photoshoot ki rive nan je tout moun. Sa vle di nenpòt moun, ebyen ap poste. Ou pa bezwen te fanatik Bedjine, ebyen pou di waw, li parèt yon lòt fason. L ap vann tèt li. L ap vann tèt li san pale anpil. Just m ka rete konsa ke m fè yon post, post ke m fè a, san m pa agase pèsòn moun, yon post san m pa antre nan pèsonalite pèsòn moun, yon post ki ka rive nan je tout moun. Ebyen nou menm, anndan Sak Talk Show, nou wè se sa Bedjine fè la. Li di konsa ke bon, m pral antre, pandan gen anpil pale anpil k ap fèt, m pral kraze wonn nan. Kòman ke m pral kraze wonn nan? M pa pral ni pale avèk pèsòn, m pa pral ni ekri yon post ansanm avèk pèsòn, men m pral lage yon foto ki kapab pèmèt ke antre ke m antre a, ke m kraze wonn nan. Ebyen se sa ke nou wè la. Foto sa deja viral. Ke w ta vire sou YouTube w ap jwenn, ebyen gen blogè k ap poste. Ke w ta vire sou Facebook w ap jwenn gen blogè k ap poste. Ke w ta vire sou Instagram w ap jwenn gen blogè k ap poste. E ke w ta vire nan TikTok tou, e w ap jwenn blogè k ap poste. E ke w ta vire nan X, ke w ap jwenn blogè k ap poste. Sa vle di, pa gen anpil atis anndan endistri an la, lè yo lage yon foto, ebyen, ke w jwenn anpil moun k ap poste. Ke si n ta site Darline Desca, Fatima, e Vanessa, ebyen, Rutshelle, tout bann lòt ankò, lè yo lage yon foto ke w pa jwenn, ebyen, gen moun k ap poste konsa. Sa vle di gen moun k ap poste foto Bedjine, gen se nan lòt kan ke yo ye, ki pa menm fanatik Bedjine, ebyen nenpòt sa ke l lage, ebyen li y ap poste, y ap poste. Sa k fè sa? Tande byen, sa k fè sa? Sa k fè sa? Gon atou ladan l. Gon atou ladan l o nivo de blogè a. Blogè a pa poste w pou ryen. Pa gen blogè k poste pèsòn moun pou ryen. Mete sa nan tèt nou. Pa gen blogè k poste pèsòn moun pou ryen. Li vize yon bagay, li wè yon bagay, ebyen ke l kapab jwenn an retou. Tande byen, tande byen, sa k Top Show k ap pale. Men pa vle di m vin enpeche blogè non. Blogè yo pa mete l konsa. Pa enpeche sa k Top Show. Men, yo, tande byen, lè Rutshelle lage yon foto oubyen lòt lage yon foto, m poze w kesyon sa, konbyen fwa ke w wè lòt blogè k ap poste, poste, poste? M poze w kesyon sa. Èske w ka reponn? Reponn mwen anba podcast lan. Ou mèt lage l nan kòmantè. Konbyen atis ke w wè k fè l anndan endistri sa? An nou pran, an nou pran toujou. Ke w ta jwenn, an nou ale o nivo de fanm yo. Ke w ta jwenn Cadelouse ki anndan Klass, ke w ta jwenn lòt ki anndan Nu Look, ke w ta jwenn lòt ankò, ke w ta jwenn Esther ki anndan Djapot, ke w ta jwenn Anie Alerte ki anndan Zile, ke w ta jwenn Rutshelle ki anndan Adji Ben, ke w ta jwenn Vanessa kòm yon atis single, ke w ta jwenn Darline Desca ankò, ke w ta jwenn Fatima, ke w ta jwenn lòt ankò, pa gen atis anndan endistri sa la, lè l lage yon foto, ebyen ke w jwenn tout moun nèt ap. Bedjine jodi an la, se ni pastè lè Bedjine lage yon foto, poste l wi, poste l. Jodi an la, lè Junior rele m, Junior di m, e sa m wè a, li bèl nan je lemonn, li fè je vin klè. Li fè je vin klè, ti dènye pòs foto ke Bedjine lage an, fè je vin klè. Sa vle di, fò w pa ta gen je menm pou w pa ta gade l, hein, pou w pa ta gade l. Lè w pase sou entènèt lan, lè w wè l, fò w kanpe pou w gade l. Hein, fò w kanpe pou w gade l. Tande byen, ebyen, ou gen pou w wè l lontan. W ap wè l, w ap kontinye wè l, w ap kontinye wè l. Paske de jou an jou, atis lan gen yon sòt de matirite ke l ap pran. Ebyen, matirite yo se al aprann, al aprann se konn kòman, ebyen pou m ka target tèl moun, e pou m ka rive sou tèl moun, ebyen atis lan de jou an jou, ebyen li ap vin pi pwogrese. Li konnen kòman, ebyen pou l fè sa, jodi an la, men kilè pou l fè l, men kòman pou l fè l, ebyen lè l fè l tou, kijan, ebyen li pral rive, ebyen sou moun. Ebyen se pa pral rive sou moun o nivo de m ap pran youn pou m choute sou li, m ap pran lòt pou m choute. Non, se pa konsa. Li itilize yon lòt taktik. Taktik ke l itilize an, ebyen yon taktik, ebyen ke pa gen pèsonn moun k ap gen pwoblèm ansanm avè l. Sa vle di tout moun nèt ka adopte l, tout moun nèt ka apresye l. Sa vle di gade l nan yon foto ke l lage, foto a gen dwa mean anpil bagay. Li gen dwa di konsa ke bon, m pral fè yon foto, se dwèt mwen, senpleman yon sèl dwèt m ap lonje. M p ap lonje tout 5 dwèt mwen, m ap lonje yon sèl dwèt mwen. Ke ou ta wè Bedjine fè l, ebyen ap gen anpil pale anpil, ap gen anpil poste ki ap fèt ansanm. Sa vle di pa gen anyen ke atis lan li menm li imajine pou l parèt ansanm avè l, ebyen pou l pa jwenn anpil pale anpil ki ap fèt, anpil moun k ap poste, k ap poste tribò pa bò, y ap poste. Paske jodi a la lè w vire sou Facebook lan, ebyen malgre gen anpil zen, ebyen ou jwenn photoshoot sa yo, y ap poste tout kote. Èske se yon videyo anndan albòm nan? Jiska mentnan anndan Sak Talk Show, nou pa ka di w ni wi ni non se yon videyo anndan albòm nan, men nou senpleman konnen Kadilak te di l deja, Bedjine, ebyen li ap travay, l ap choute videyo, ebyen pou nouvo pwojè ki pral vini an. Sa vle di ret tann, nou pa konnen ki jou, ki lè, ebyen ou ka tande yon bagay li parèt. Lè l parèt lan, petèt ou pral di konsa ke bon an, se sa k fè, ebyen m te wè foto sa a, foto sa a, ebyen li te nan tèl videyo, oubyen atis lan te senpleman deside l, li di konsa ke bon, m pral mete yon bemòl nan tout sa k ap fèt, ebyen m pral parèt ansanm avèk yon photoshoot, se pa nenpòt photoshoot. Lè m gade l, bèl ti fanm, bèl ti fanm. Ti fanm, e li byen kanpe, li gen stil, li gen stil, yeah, li gen stil. Se sa k fè, tande byen, se sa k fè, lè w wè li gen defwa l rete, li pral nan klinik pran swen kò l. Li pa fè l pou ryen. Paske tande byen, Bedjine pa vize HMI senpleman. Bedjine pa vize HMI senpleman. Bedjine pa vize. E lè w wè l kanpe, ou wè s on star and a superstar ki kanpe. S on star ou di konsa ke poukisa se anndan HMI ke l ye. Se sa, se sa w ap di poukisa ke se anndan HMI ke l ye. Paske tankou mwen, se tankou s on talan k ap gaspiye anndan HMI. Se konsa ke m wè l. Paske pou mwen menm, pou sa m wè a la, pou sa m wè a, Bedjine ka parèt nenpòt lè, nenpòt jan ke l ap parèt lan, ou pa ka pa renmen l. Ou pa ka pa renmen l. Foto sa yo ke l lage an la, ou pa ka pa gade foto yo. Ou pa ka pa renmen foto yo. E sa k bèl lan, ebyen, si w pa ta vle wè l, w ap wè l kanmenm paske gen twòp moun k ap poste l. Gen twòp moun k ap poste l sou tout platfòm medya sosyal yo. E jodi an la, YouTube ba w aksè ke w kapab poste sou YouTube lan. Ebyen, si YouTube ba w aksè ke w kapab poste sou YouTube lan, gen anpil blogè tou, ebyen, ki pran ni foto Bedjine tou k ap poste l, ebyen, sou YouTube tou. Se pa senpleman o nivo de videyo, men o nivo de foto tou, y ap poste l. Sa vle di, nenpòt kote ke w vire an, ebyen, w ap jwenn foto sa. W ap jwenn foto sa. Nenpòt kote ke w vire, w ap jwenn li. Sa vle di, li parèt, ou pa ka pa wè m, ou pa ka pa tande m, ou pa ka pa wè m. E moun ki fanatik ap poste, moun ki pa fanatik ap poste, menm, m menm kwè menm nan foto sa ke Bedjine li lage la, menm moun ki pa fanatik li ki ènmi, ki nan lòt kan, lè nou pale de lòt kan, lè w pran Zileyis, lè w pran lòt ankò, m kwè yo, menm yo menm, menm yo menm y ap poste, yo di waw, yo di waw, gade, gade, gade a kisa ke l parèt. Y ap di waw, gade a kisa ke l parèt. Tande byen, pou bout semèn sa yo la, ebyen, ou tande gon aksyonè ki rele Ras Layen li menm, ki parèt avèk yon dosye, yon dosye ansent, nou pa konnen kote l jwenn li, nou pa konnen kote l jwenn li, e li gon ajanda. Sa fè nou di w, mete tèt ou sou epòl ou, lè w tande nèg sa yo parèt ansanm avèk tèl bagay, ebyen, s on bann mechan ke yo ye, sa vle di ou menm, te met tèt ou an plas. Ti foto a, kisa nou ka di de li? On bèl photoshoot. On bèl photoshoot clean. On bèl photoshoot kote ou jwenn Bedjine yon lòt stil, ou jwenn Bedjine yon lòt fason. Sa vle di pou antre 2027 lan, ou deja mete nan tèt ou. Bedjine pral sot yon pwojè k ap anraje. Bedjine pral sot yon pwojè ou pral renmen. Bedjine pral sot yon pwojè ou pral di waw. Se sa ke w pral di ladan. Ebyen nou menm, nou feel li nou menm. Aprè nou fin wè photoshoot sa yo, ebyen nou menm anndan Sak Talk Show, nou feel li. Nou kwè ke atis lan pral parèt ansanm avèk yon pwojè, yon pwojè k pral anraje. Atis lan pral parèt ansanm avèk yon pwojè, yon pwojè ki pral rive nan je mond lan. Tande byen, m pa di nan je Ayisyen senpleman. Yon pwojè k pral rive nan je mond lan. Nenpòt lè ke l va lage l. Pa bliye nou se Sak Talk Show. N ap di mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Nou te senpleman vle fè yon ti pale otou de photoshoot sa ke Bedjine li ta lage. E nou jwenn anpil moun k ap poze nou kesyon. Gen moun k ap di nou, a, m renmen ti foto sa. Ti foto sa fè je klè. Li fè je klè. Kòman mesye? Sa e fi k ka fè l konsa. Sa e fi k ka fè l konsa. Pa al fè l konsa. Si w al fè l konsa, l ka gate. Li ka gate. E fi k ka fè l konsa. Si w wè l fè l, e fi k ka fè l. E gason ye. Ou pa ka nan bagay sa. Pa poze m kesyon. Pa poze m kesyon. E fi k ka fè l senpleman. M ap di mèsi a tout zanmi ki t ap swiv nou. E pa bliye share podcast sa a yon lòt zanmi. E nou kwè ret tann, gen bagay k ap vini. Ret tann. E pa bliye tou, Kadilak gen yon entèvyou ansanm avèk Didine Pose. Ret tann paske Bedjine pral parèt avèk yon pwojè nou di w ki pral, ke w pral renmen, ke w pral admire. Paske aprè photoshoot sa, gon bon bagay ki dèyè a. E pa ti bagay ki dèyè a. E sa k dèyè a, nou di w l ap move. Li ap reyèlman move. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Babay.